Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François, animatris Ann Al Manje. Ann Al Manje se yon emisyon ki prezante n de resipi ayisyen, ayisyèn e lòt nasyon yo tou. Ann Al Manje envite de chèf or de cook sou plato an ki pou montre nou kijan yo prepare resipi sa yo nan fason pa yo ke ou menm ki ap gade nan moman an ka fè l lakay ou tou. Ann Al Manje tou ale nan restoran ayisyen, ayisyèn nou yo pou nou ka montre w kijan yo menm yo prepare resipi sa yo ke w ap antre soti ou pral achte nan men yo a. Si w ta renmen rete konekte avèk Ann Al Manje, pa bliye oubyen pa ezite klike sou ti klòch notifikasyon an oubyen subscribe button nan. Konsa tou, ou ka swiv nou sou Facebook, Instagram ki se @annalmanje. Non pa m se Kerine Jean-François, w ap gade Ann Al Manje. Ciao! Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Kerine Jean-François e byenveni ankò nan Ann Al Manje. Jodi an, m pote yon chèf pou nou, jan nou wè a deja, m kanpe nan kwizin mwen. But chèf sa a pa nenpòt chèf, ok? Si w pa t konn de chèf sa a, se pou sa nou gen Ann Al Manje pou nou pote nouvo chèf pou ou. Men si w pa t konnen l, nan finisman videyo a, during the video, ou pral aprann de chèf Lemaire ke m pral prezante nou trè byento. But avan ke mwen montre nou chèf Lemaire, m ap mande nou pou nou abòne, share, like, epi nou ka kòmante anba videyo a ki restoran e ki lòt chèf ke nou menm nou konnen e nou vle pase nan Ann Al Manje. So, m p ap kenbe nou twòp, rete la e pa bliye abòne paske chèf Lemaire deja nan Ann Al Manje. Jan m te di nou an, nou genyen chèf Lemaire e m pa ka tann pou m montre nou chèf Lemaire. Chèf Lemaire, please, byenveni, byenveni sou plato Ann Al Manje. Mèsi, mèsi Kerine pou envitasyon an. E m pare pou nou al manje la. Ou pare pou nou al manje? Èske w vle di nou yon ti detay de kiyès ki chèf Lemaire, ki kote chèf Lemaire situated, you know, tout bagay sa yo. Ok. Non pa mwen se chèf Lemaire. Mwen se koni sou le nom de Alain Lemaire. Mwen baze Miami, Florida. Men se la m dòmi, men m travay tout kote. Tout kote. Nou fè sèvis tretè, nou fè maryaj, fèt prive, fèt piblik, fèt corporation. Sa l ye a nou la. Ok, ou se mister ou manje deja. Yes. E pou grangou, chèf Lemaire ka jere w. So, avan ke nou antre, ou konnen nou gen yon gwo chèf la pou nan kay la. So, nou gen bottles for Chef Lemaire. Ok. Are you gonna do us the honor? Sure. And pop for us? Yes. Let's get, ooh. Hey. Cheers. Cheers. Bienvenue. It's an honor again to have you here, Chef Lemaire. So let's take a sip. Let's go. Ah. Ok, nou pral avanse kounye a nan pati manje an, ok? So, mwen gen yon pakèt bèl detay yo ban m nan la ke nou sot wè talè an nou menm. Nou just bezwen konnen kisa yo ye e kijan w pral melanje yo pou ban nou, you know, bon ti manje sa ou pral fè talè an. Ok. So, tout objektif sa nou pral fè jodi a, se yon dine vandredi sen. Ok. Mwen, le vendredi saint, nou manje fruits de mer. E nan tradisyon kilti ayisyèn nan, nou gen yon jan ke nou fè l, avèk des ingrédients spécifiques. Ok. Donk, m pral itilize engredyan sa yo pou m fè yon dine de vendredi saint, men d'une autre façon. Ok. Ok, nou gen bètrav, nou gen kawòt, pòmdetè, pwa blan, zonyon, tomat, nou gen des fruits de mer ke nou tipikman pa sèvi avèk yo, men se sa ki pral fè diferans lan nan sa nou pral fè a. Donk, nou gen des scallops avèk reken. Reken? Shark. Never had shark before. Thank you. I'm gonna have it today, okay? Ok, so premye sa nou pral fè avan, se ke nou prale asezone shark la. Ok. E E mwen gen lòt detay la tou. Wi, sa se te, wi, se sèl, pwav, e de zepis ke mwen fè mwen menm, etsetera. Jis pou elve gou yo, pou sa n ap fè. So, premye sa nou pral fè a, se, kòm mwen te di w, se ke gen anpil moun ki fè prekonsepsyon ke kwizin ayisyèn nan, oubyen kwizin yon peyi tipikman, fòk se sa ke nou abitye manje yo ke li ye, pou ke yo ka di ke se manje sa li ye. Yeah, Ok? Yeah. Donk, nan kwizin la, nou pa oblije manje scallops, nou pa manje shark nan kwizin ayisyèn nan, men sa pa vle di ke nou pa ka fè l vini gen gou kwizin. ki fè kwizin ayisyèn nan, se base la. Se fondasyon an, se sa nou sèvi avèk yo nan kòmansman. Nou gen chòt la, nou gen yon ti ji sitwon la, ou konnen jan nou renmen lè n ap fè manje, lè yon ti asid pou netwaye vyann yo, eksetera, nèspa? Donk, n ap pase l ladan l. E pa twòp, paske nou pa vle ke asid la kuit li tou. Right? Paske vyann nan se yon vyann ki ase sansib. So, sa nou pral fè kounye a, nou pral koupe li an de. Avan w kontinye tou, si w bezwen èd, m ka ede w. Ok. M pa yon chèf, men m kenbe menm. So if you need anything, I can help you mix, I can move up things, turn on the stove, something. Bon, men nou va met o travay. Yes. Ok, so kounye a la, m gen epis la, epis tradisyonèl nou an, nou konn ki gen ten, lay, pèsi, pwawo, yon ti vinèg ladan, yon ti lwil ladan. Ok. Dabitid, m pa renmen mete sèl nan epis mwen an paske m pa vle ke depandaman sa m ap fè a pou l pa gen twòp sèl ladan. Donk, m ajoute sèl I feel like sa kite plis espas tou pou ajoute. Ajoute au fur et à mesure, exactement. Right. Okay, I know something. Ok, Chef Lambert, m gen de twa ti kesyon pou ou pandan w ap fè manje a pou nou. So, premye kesyon m se, kilè ke ou te deside ou te vle vin yon chèf? When did you decide to become a chef? Ooh, Bon, m byen di w, se ke m pa kwè ke m te deside vin yon chèf vrèman jiskaske ke m te met pye nan lekòl kwizin nan. Ok. Right? So, se yon bagay ke m te toujou renmen fè, ke m te toujou renmen, e pou m byen di w tou, m pa t renmen fè manje paske grann mwen te aprann nou, manman m te aprann nou, bagay konsa. M te jis fè l paske lè m ap grandi Ayiti, gon yon peryòd ki rive ke se lè yo fè manje a pou manje. Pa gen afè de w ap manje antre repa, bagay sa yo. Gon schedule. Wi, se yon schedule. Maten, midi, swa, e that's it. Right? So, mwen menm ki te toujou renmen manje, m toujou vle manje, mwen pa t vle tann ke se lè manje a pare pou m manje oubyen se sa y ap ofri, y ap ban m nan pou m manje. Donk, sa m te konn fè, se ke m te konn ap prete atansyon sa manman m, sa granmè m, oubyen sèvant lan te konn fè. Ki kalite manje yo te konn fè. Epi kounye a, pandan se tan, m ap aprann chak etap yo. Epi lè manman m pa la, m al nan kwizin nan, paske ou konnen gen de kwizin nan kay Ayiti. Yon kwizin anndan, yon kwizin deyò. So m al nan kwizin deyò a, epi m al boule de twa chodyè nan pratike, jiskaske m ka aprann fè l. E ofireyamezi, mwen vin wè ke mwen gen yon pasyon pou li, ke m ap fè l byen, epi ke lè m envite zanmi m yo vin manje, yo manje, yo kontan. Epi mwen te vin deside ke petèt ke se nan field sa ke m te vle ale. Men, ann Ayiti, alepòk, pa t gen lekòl kilinè ki vrèman akredite. Right? So, m pa t konnen kisa m te, nan ki direksyon m ta prale, until ke yon zanmi m ki te envite m pou m te ka ale nan vizite yon lekòl kilinè an Florid ki rele Johnson and Wales University. So, m ale vizite, epi mwen wè sa k ap fèt la. Depi lè sa a, m di ke se li m vle fè. Paran m pa t dakò, manman m te kanpe dan ban kont mwen pou m pa t fè l. Konprann? Paske yo pa t konprann. M pa vle blame yo pou sa, paske yo pa t konprann, yo pa t konnen kisa sa vle di. Konprann? Tout moun te konn ap di, oh, ki bagay sa, ou pral lekòl pou aprann fè manje. Konprann, se yon bagay ki pou yo, ki se yon bagay ki fou li ye. Right? Meanwhile, nou tout manje. Poutan, wi, tout manje. Men si w ap gade byen, alepòk ann Ayiti, nan lèzane 80, 90, pa t gen chèf pwofesyonèl ann Ayiti. Se te kwizinyè, kwizinye ki te genyen, ki te konn ap fè manje nan kwizin. Right? Donk, se pa resaman, an 2000, nan 2010 yo, ke yo kòmanse vrèman prete atansyon epi bay chèf valè. Kounye a gen plis lekòl kilinè ann Ayiti, gen menm emisyon fè manje ann Ayiti tou, emisyon konpetisyon. E gras a Dye, m te patisipe nan youn ke mwen te kòmanse avèk yon lòt chèf epi avèk yon ekip pwodiksyon ann Ayiti. Donk, nou te fè sa jiskaprezan e li ap kontinye fèt toujou. Men, se lè mwen ale lekòl kilinè la e ke m reyalize tout bon vre kisa ke sa mande, ki fè ke m vin reyalize ke yo, se sa m vle fè tout bon vre. Ok. Alright. So, ou di nou kijan ide a soti, men konbyen tan ou gen pou w ap fè sa w ap fè a la? Ok. Sa bèl bagay vre. Donk, karyè pwofesyonèl mwen kòmanse an 2004. So, m ap pouse sou 18 an la depi n ap fè sa kòm pwofesyon. E, men, pou bien de dire ke m te fè l paske m te renmen l, men m pa t janm vrèman prete atansyon a lòt aspè ki genyen nan biznis lan. Konprann? Se yon biznis ki genyen diferan aspè vas ladan l. Gen aspè restoran, gen aspè sèvis tretè, konprann, gen aspè e osi chèf prive, caterers, ke mwen menm mwen fè. Ok. Alright. Ou sot mention restaurant, kòmsi jan w ap fè bon manje sa yo, one day èske ou pa ta renmen gon Chef Lemaire restaurant ki kanpe oubyen ban nou yon Chef Lemaire restaurant? Definitivman se yon bagay ki nan panse m. Mwen vle, mwen ta vle fè sa men m vle tou ke se yon bagay ki fèt pafèt jan ke mwen vle fè l la. Ou konprann? E m pa vle fè yon restoran ki libele restoran ayisyen e per se, paske le fait, le moment ke w libele restoran ayisyen an, il y a des expectations, right? Yeah. Moun y ap tann, you know, yon sèten sèvis, yon sèten jan manje a vini, etc. E m pa vle sa, right? So, mwen vle yon bagay konkou sa. Ki pa, se yon eksperyans mwen vle moun nan vin pran. M pa vle ouvri yon restoran pou moun manje vin pran plen. M vle moun vini pou yo fè yon eksperyans. Konprann? Konkou ke w ka vin nan restoran la, epi Small bites. Yeah, small bites, like 10 different courses. Yeah. Right? I see. Like at first, lè w wè, lè w di, kèt, ti bagay sa, sa pa fè pou mwen. But kou w rive sou setyèm, uityèm plat manje a, ou kòmanse ap plenyen ou pa ka manje ankò. Donk se la tout eksperyans lan ye, se sa m vle fè. Wi, nou definitely bezwen sa nan kominote nou an. Paske m renmen nouvo ide sa yo, se fason ke, jan w sot di l lan, nou fenk kòmanse la an 2010, nou bay kòmsi chèf valè, kòmsi bay manje nou valè, so nou bezwen sa nan food, lè l vin sou manje. Paske Ayisyen nou manje prèske menm manje an. Yes. Prèske menm meni an. So that's why, like, yon restoran konsa, ou ta ouvri l pou nou, li t ap vrèman enpòtan, li t ap bon. E ann al manje an prezan, ok? Of course! So, n ap fè yon ti rale bak sou sa m sot fè la. Yeah, paske m sot fè yon pakèt ti detay la. Donk, jiska prezan, nou asezone pwason an. Scallops yo, sèl avèk pwav sèlman. Paske scallops yo, yo menm, yo gen gou pa yo, yo ti ka buttery, sweet. So, ou pa bezwen ajoute anyen ki ekstra ladan l. Nou te fè yon ti, sa m ka di se yon, se menm jan yon ti salad, yon pikliz. But li fèt avèk zonyon, avèk tomat. Se li menm nou pral sèvi pou n lage sou tèt pwason an lè n fini. Okay. So, what's next? 'Cause m ap gade bagay yo la. Okay, so now what's next is we're gonna fry the fish. We're gonna sear the scallops. Okay. And then do our little sauce with the pwa blan. Okay. Right? And then come back over and then just start plating. Ok. So, èske ou pral fri l avèk bè a nan bagay? Non, oubyen lwil? Lwil, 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 bè la se pou scallops. Ok, dakò. Ebyen, montre nou, chèf. Ann al manje. Ann al manje. Èske w manje deja? Nou pral manje. Yes. La m gen pwa blan la ki te deja kuit. So, nou pral blende li. N ap fè yon, kòm yon vèsyon de pwa blan, sòs pwa blan, men l ap yon ti kal pli pwès. Epi gen bè dou ke nou met ladan l tou. Li ase cho. Kòmanse cho nan pwen n bezwen l lan. E dabitid, lè w ap fri oubyen lè w ap sote, ou vle sèvi avèk yon lwil ke yo di ki gen yon high smoking point. High smoking point la, sa vle di ke l ap pran anpil tan, oubyen pa anpil tan non, men tanperati a fò li ekstrèmeman wo anpil pou ka fè lwil la boule. So, lwil sa yo, dabitid, ou gen lwil doliv, grapeseed oil, lwil sa yo dabitid yo, menm si dife a fò, lwil la p ap boule nan men w. Ou pa vle sèvi ak yon lwil ki boule tou, paske depi lwil la boule, e l ap bay manje a yon gou boule tou. Lè w ap fri tou, fòk ou rasire w ke lwil la cho ase. pou lè w mete sa w ap mete nan lwil la, pou ou wè sa k ap fèt la kounye a la. Ou tande bri sa, ou wè tout bagay k ap bouyi yo, paske si se pa sa, li p ap fri l, l ap plis bouyi manje a olye ke se fri li fri l. Donk lè konsa w ap vin gen yon bagay ki pa crispy, l ap plis gen, kòman yo di an anglè, soggy. Ou konprann? Donk ou vle rasire w ke lwil la kuit epi pa brase l, pa manyen l, pa pede ap sekwe l, pa deranje l, kite l fè sa l ap fè a. Ok. So kòman w fè konnen lè pou flip li, lè pou chanje li? Bon, dabitid, ou panse, ou konnen ke ant 1 ou 2 minit sou chak bò. Ok. Konprann? Donk, a yon sèten pwen, ou ka fè w leve l pou w ka gade pou wè. Ok. Si li nan nivo kote a renmen l lan pou w poko vire l. Men lè m di w pa vire, pa brase konkou. Gen de moun lè yo mete la la nan sou li la, yo la y ap jige, jige. Non. Kite l fè travay li. Manman m toujou di m pa lè w chita ap brase manje la, ba l gou frèt. Ok. Sa pa, wè, mwen sa m di w la, se paske kounye a lè w kite brase brase l la, e lwil la vin, tanperati lwil la vin desann. Ok. So kounye a la, manje a li menm li pa vin vrèman pran koulè ke w chèche ba li a. M renmen son sa m ap tande a. Yes. Mwen kontan. Chèf la, pandan ke, bon, anvan menm poze kesyon an, bagay yo santi bon. Wi, an gon koulè nò. I like that. L ap pete, Jesus Christ. Ok, m poze kesyon pou ou chèf la. Kòm nou ap fè manje an kounye a, se pi bon moman nou li. Ki kòmsi your signature dish. M pa konnen kijan pou m di sa an kreyòl. M pa konnen kijan pou m di l. But your signature dish, talk to us about that. Machè, m pa gen signature dish. Really? Right? Mwen gen des engredyan ke m renmen sèvi avèk yo anpil. Tankou fruits de mer is one of my key goals. Right? Short ribs, lamb, mwen renmen sèvi avèk sa yo anpil pou m fè de pla. But, m pa ka vrèman di ke m gon signature dish per se. Si pou m ta di signature dish, I would say braised short ribs, Okay. Truffle mac and cheese, epi charred asparagus. Okay. At least you gave us something. Yes. All right. It's pretty much done. Just making sure that. Sa pa la pete, m ap kouri, mwen mwen kanpe la, jan w di talè a, dan bann. Dan bann. Wi, wi, wi. Bon, bon, n abitye. Oh my God. N abitye. M pa konn si w wè sa, m monte anndan, m mete yo bò kote w la la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Donk, lè w ap fri, youn nan teknik pou fè lè w ap retire bagay la nan lwil la, sèvi avèk yon underliner. Sa l fè? Like, pou ka absòbe excess oil la. Ok. Right? So, de sòt ke manje, paske lè w mete manje a, lè w mete manje a sou asyèt la, si ou pa gen papye a k ap absòbe lwil la, lwil la kounye a pral vin fè l soggy. So, tout travay ou te fè a, ou fin fè l pou anyen. Right? So, chèf la, you try your best pou pa bay kliyan yo manje twòp lwil. Wi. Pou pa fonksyone. Pou pa vle twòp lwil, pou pa, paske then at the end of the day, eksperyans la p ap menm jan. Dakò. Gen womaren ke n ap rache. Nou pa bezwen rache l twò fen. Nou pral ajoute yon ti ten ladan l. So, sa nou pral fè, nou prale sèvi avèk yo pou nou sote pòmdetè la avèk kawòt la. Donk, pòmdetè avèk kawòt yo, kòm m te di nou avan, nou te kuit yo ti kal, e tèm kilinè la se blanchi. So, nou fè l bouyi nan dlo. Kawòt yo, nou fè bouyi kawòt yo nan dlo, pa pou twò lontan, pou l ka still genyen bite la ladan l, pou l ka yon ti kal kroustiyan tou piti. Pòmdetè la li menm nou fè li prèske kuit nèt. So kounye a sa nou pral fè, nou pral fè yo pran koulè. Right? So, nou gen lwil doliv nan sa deja, epi n ap ajoute bè ladan l tou. Nou pral pran pòmdetè yo, epi n ap mete yo tèt atè. So, kounye a sa nou pral eseye fè la, nou pral eseye fè ke e menm efè ke w ta genyen si w te mete l nan fou a, se li w ap fè kounye a sou pwelon an. So, pòmdetè yo n ap kite yo konsa pou yo ka byen crispy sou anndan l. Epi kawòt yo nou menm, fon ti sote yo. Epi ten avèk womaren. E gen de engredyan ke fò m toujou gen nan kwizin lè m ap fè manje. Womaren avèk ten. Nenpòt. Non, pa nenpòt. Pa nenpòt sa m ap fè a. Lè m ap fè manje pou tèt, lè m ap fè manje mwen menm. Right? Se de engredyan ke m renmen anpil, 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 anpil. Okay. The food is almost ready. Okay. Okay, we have the plate ready. Pou mwen menm, lè m te wè w ap mete detay yo, I'm thinking, okay, ou pral mete reken an. M vle presizyone sou reken, reken nou pral manje jodi a, pa nenpòt de pwason. So, m panse reken nan pral chita bò kote l, but ou di m that's it for now. Non, men sa se yon ti aperitif, yon ti appetizer. Appetizer. Pou satisfè bouch ou, konprann, fè w pi grangou toujou. Konprann, non, se scallops yo. Epi anba, ou ka wè se bètrav la avèk pwa blan. Pwa blan. Mwen te di w, e vandredi sen, pwa blan, bètrav toujou nan dine. Nan meni an. Right? Yeah. So, kounye a li menm, pou pla prensipal la, kounye a, pla de rezistans la. Pla k ap gen reken ladann nan. Yes. So, kounye a, m ap pran les pommes de terre. Epi nou gen kawòt. So, youn nan bagay ke m renmen lè m ap fè manje, se fè manje pou ke moun nan ka manje l avèk je l avan. Yes. Right? You want, It's important. You want colors. Yes. You want colors so that And you are giving it can attract the person. Yes. Okay. One. This is so pretty. Okay. Oh. Epi pou n fini. I love it. I love it. It's a mixture of everything. Yet nou still gen bagay ayisyen ladan. Yes. E sa mwen renmen bèl. Moun pa ka di w nou pa manje tomat Ayiti. Kawòt, oh. Zonyon. Pòmdetè. Konprann? Ooh, this is good. Li pa oblije tipikman, konkou se tomat wouj la oubyen tomat ti Jocelyne nan. Yeah. Konprann? Ok, jan nou sot wè an, chèf Lomer ban nou yon bèl, bèl preparasyon, bon manje. Well, lè m goute l de m pa mete bon manje, but m konnen l ap bon kanmenm. So, mwen menm, m pare pou manje, it smells good, it looks good. Chèf Lomer di konsa ke li menm lè l prepare manje l yo, li vle ke kliyan oubyen nenpòt moun ki pral manje manje an, kòmanse manje avèk de zye. So, m santi je m, vant je mwen plen. So, I'm ready to eat now. Let's do this. M poko manje. Mwen di m manje deja. Manje deja? M poko manje. Ebyen, m pral manje. M pral manje. I'm ready, but anvan ke nou eseye manje a, mwen gen yon testè, jan nou toujou fè l nan videyo yo, mwen vini avèk yon testè sou plato a. Pa sèlman mwen menm ki pral goute manje chèf Lomer jodi a. Yes, so I'm ready. I'm ready. Ok, nou gen 3 moun kounye a, paske nou gen testè a ki ajoute sou plato a. Do I go first ou pa go? Ok, ok. Ansanm. Prezante tèt ou dabò, avan ke nou mete manje a. Ou panse ou ta manje avan? Non. Ok, bonswa tout moun, non pa m se Julie Joubert. Tankou nou konnen, m vin sou plato a deja, se plato Ann Al Manje, m grangou, kounye a m vin manje. Paske li poko manje. Paske li poko manje. I think I'm gonna go first because, oh, you the guest. Let me not do that. You go first. Try it, try it. I'm gonna try it. I'm Yes, gonna try it with everything. this sauce. Yes. Yeah. And The betterave. Betterave la, like. Ke ki enpòtan nan semèn sen an. Ooh, smells so good, guys. Is it That's good? So good. Oh my God. Ok, m ta renmen ban nou ti detay. Let's go. It's good. It's very good. You know why? Ou pa t vin avèk pil, kòmsi epis, magi, none of that stuff. Epi manje an still gon bon gou e li still fè m santi ke m ap manje manje nou toujou. Donk, so, m renmen sa. Li bon. Se goute n ap goute. N ap fin manje aprè, ou konprann? So, I think we're gonna move on to the main meal. Your turn. No, it's really good. It's really good, Charlie. Yes, you did good with this right here. Let me go with the pomdetè first. Pa bliye pòmdetè. Avèk kisa nou di pòmdetè a chèf nou di? Te fèt nan lwil doliv avèk bè. Guys, m konn al manje pòmdetè pou breakfast lòt kote. But that one is M konn fè l lakay mwen, but that's different. Se sa k Ann Al Manje an. Not too salty. Oh my God. Chèf Love, Let me try the fish. Reken, reken, reken. Sa se fann nan bouch. Nou pa ka kwè sa. Yes. Yes. But, ban m wè si m ka kwè l. Hold on. Let us try. Ok. Reken, m ap pran reken avan. See? Not too chewy. Fann nan bouch, guys. E m se moun m pa ka manje manje chewy at all. I can't. M manje tankou se kann depi chewy mwen menm. Yes, chèf. Jan m di nou an, goute m ap goute. M pral fin manje rès manje aprè. This is super good. Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you We're gonna so try much. the tomato too, everything. So good and crunchy. We're gonna try everything, guys. Carrots. I can hear the country. Crunch, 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 crunch. The black carrot, pa boule, boule. I love it. This is my kind of food. E pa ann al goute, se ann al manje. Se ann al manje. Mèsi. Mèsi. Manje an, e bon, reken an fann nan bouch mwen. M pa bezwen konnen. Jan m ap di nou an, al tcheke Chef Lemaire sou Instagram. Chef Lemaire ap fè yon bèl, bèl travay nan kominote ayisyen an. Se pou sa mwen menm m kontan djòb m ap fè an, paske konsa m ka montre nou moun ki, ou konprann, ki ka chanje meni vant nou pou nou. Chef Lemaire, mèsi paske w vin sou platfòm nan. Men anvan w ale, m vle pale de èske ou manje deja. Paske nou ta tande n ap di èske ou manje deja, nou pral manje. Ban nou yon ti eksplikasyon. Bon, ou manje deja, e se yon fraz ke m tèlman renmen, ou konprann, e li toujou raple m, lè m te konn lakay granmè m, lakay yon granmoun. Depi w parèt nan pòt la, premye kesyon yo poze w, èske w manje deja? Pa vre? E pou mwen, ou manje deja se yon love language, so mwen fè de pop-up dinners, nou fè de diferan states, diferan vil, nou fè de retrèt, nou fè de aktivite, mwen gen yon liv k ap sòti, k ap titile Ou manje deja. E donk, se sa k fè ke ou toujou tande ou manje deja, ou toujou wè nan tout sa mwen poste, etsetera. Donk, mwen vle osi ke non sèlman li rezone avèk kominote ayisyèn nan, men tou ke lòt kominote yo ka vin poze kesyon, kisa sa vle di? Epi se konsa pou ka antame yon konvèsasyon. Ok, that's good. Si w ta renmen konnen plis de Ou Manje Deja, again, Chef Lemaire ban nou enfòmasyon kijan ke nou ka reach out, nou ka book ou, oubyen ban nou tout bagay ki gen rapò avèk Chef Lemaire e Nou Manje Deja. Ok, so mwen sou tout rezo sosyo under one name, Chef Lemaire. Chef Lemaire. E w ap jwenn mwen osi sou website mwen, cheflemaire.com. Ou ka email mwen alain@cheflemaire.com. E donk, yeah, so tout sa se the main means to find me. Google, Instagram, social media. Alright, nou fin manje, paske chèf la mande si m te manje deja, m manje kounye a, mèsi. Once again, the food was amazing. Timoun, fò nou eseye l nou menm, fò nou book Chef Lemaire pou nou konnen sa m ap pale a. Apre sa, n ap jis chita dèyè kamera nou, n ap gade Ann Al Manje, of course. Pandan n ap pale de Ann Al Manje an, pa bliye abòne, like, share, so travay la ka kontinye pou n ka pote plis chèf avèk plis restoran ki ap fè yon travay pou nou antanke yon kilti. Ou konprann? So, Chef Lemaire, mèsi. Jan m te di w nan kòmansman, se toujou yon honor. Toujou, pou jis kounye a, se yon honor for having you on the platform. And I don't know how else to thank you. Thank you. W ap fè bèl travay, w ap sipòte jenès yo, w ap voye kilti nou monte. May God be with you. Thank you. I receive it. Thanks. And Julie, for coming and trying the food. I'm saying our food because we made it together. Thank you so much. And Chef Lemaire, thank you. Ok, avan m ale, m ap di mèsi avèk sponsor nou yo ki pèmèt show an ap kontinye toujou. M ap di mèsi avèk Da et Moi ki nan Port-de-Paix. Nou gen Rica Lux, si w bezwen bèl cheve, ou bezwen pwodui pou wig ou oubyen pou perik ou, ou ka kontakte Rica Lux. E nou gen J&J Best Finish ki ka fè anndan kay ou bèl, anndan kwizin ou bèl, menm jan avèk kwizin sa w ap gade an la. Epi nou gen Millennium Tax Service ki nan Orlando, Florida, nenpòt sèvis imigrasyon ou bezwen, tax, realtor, ou bezwen achte yon kay, business, whatever it is, Millennium Tax Service gen yo. E nou gen Kamera Etidyan ki ap fè yon bèl travay avèk Ann Al Manje sou tout social media yo ki ap pouse nou. Shout out to you. And that is it, you guys. N ap gade Ann Al Manje, rete branche, abòne, share li avèk zanmi w, fanmi w, paske sa n ap fè an se pou nou li ye, pou nou ka aprann plis de kilti, de manje nou yo e jan nou ka mix yo avèk lòt bagay ki pa sèlman sa n abitye manje depi lè nou sot nan vant manman nou, ok? So, my name is Karine Jean François e nou te gen Chef Lemaire avèk nou sou plato a jodi a. N ap wè nou nan lòt epizòd. Bye!